Salut tout le monde! Jodi a nou genyen nan meni an lalo. Mwen pral montre nou kijan pou nou fè yon bon lalo. Pou nou fè li, n ap bezwen fèy lalo. Mwen menm, m ap itilize sa ki sèch lan. Nou ka itilize sa ki frèch oubyen sa ki fè glas, sa depan sa nou jwenn. Mwen menm, mwen pa ka jwenn sa ki frèch lan, se sa ki sèch lan m jwenn. So, se li m ap itilize. Li toujou pi bon lè w melanje lalo a avèk lòt kalite fèy. M ap itilize epina pou mwen melanje avèk pa m nan. N ap bezwen vyann. Nou ka itilize kèlkeswa vyann ki fè nou plezi. Mwen menm, m ap itilize vyann bèf avèk krab. Vyann mwen yo gentan lave. M ap itilize pwavwon, tomat, lay, piman pike, pèsi, 2 grenn magi bè, epi sa nou pa ka pa genyen, epis blende, ji sitwon. Sa se yon moso trip bèf ki pou ba l gou. Mwen gentan lave l e mwen tranpe li, asezone l avèk epis. Kounye a, mwen pral asezone vyann nan. Pou m asezone vyann nan, m ap bezwen poud lay, poud adobo. M ap pran ji sitwon an, m ap vide l nan vyann nan. Epi, mwen pral vide epis lan ladan l avèk poud lay lan, poud adobo a, epi m ap melanje l. M ap bwase l byen bwase. M ap asezone vyann mwen. Kounye a, mwen fin asezone vyann nan, mwen pral pran pwavwon an ansanm avèk tomat lan, m ap rache yo, mwen mete yo nan vyann nan. M ap melanje yo byen melanje, fè asid antre nan vyann mwen byen rantre. Kounye a, mwen pral toufe lalo a. Pou nou toufe lalo a, n ap pran fèy lalo a, n ap lave l byen lave, nenpòt 2 a 3 dlo. M gentan lave pa m nan 3 dlo, jan nou wè l lan la. N ap pran yon chodyè epi n ap mete vyann nan ladan l. Li toujou pi bon pou nou mete vyann nan anba paske fèy lan, lè chodyè lan ap fri, fèy lan ka brile. So, li pi bon pou nou mete vyann nan anba. M ap vide vyann nan nan chodyè lan. M ap mete trip bèf lan sou li. M ap vide yon ti kras lwil. Epi kounye a, nou pral mete lalo a sou li. Kounye a, nou pral ajoute fèy epina lan. Epina pa m nan, li vini tou fè glas, paske l te nan frizè. Men nou menm, nou ka itilize fèy epina ki tou frèch lan, si nou vle. N ap toujou fè menm pwosès lan, menm jan an n ap fè li, kit nou te gen fèy lalo ki te frèch, n ap toujou fè l menm jan nou wè m ap fè l lan la. M ap rense bòl ki te gen epis lan avèk yon ti dlo epi mwen vide l ladan. Epi n ap pran yon sachè plastik, n ap kouvri fèy lan byen kouvri, n ap kouvri chodyè lan pou van pa pase ladan l. Si w gen papye aliminyòm, ou ka itilize papye aliminyòm paske li pi bon pou sante w. N ap mete lay la nan mitan lalo a. N ap ouvè li, nou mete lay la nan mitan, l ap ba l yon bon gou. Epi n ap kouvri l back. Kounye a, nou pral mete kouvèti. N ap met kouvèti chodyè lan sou li. N ap toufe li pou 1 èdtan edmi a 2 zèdtan. Sa pral depan de pasyans ou. Chak tan l ap fri, n ap wouze l ansanm avèk yon ti dlo. N ap kontinye fè sa jiskaske 1 èdtan edmi an oubyen 1 èdtan rive. Sa depan de pasyans ou. Kounye a, mwen kite pa m nan toufe pou 1 èdtan edmi. Mwen wouze l, jan m di nou an, de tanzantan. Chak l ap fri, mwen wouze l pou l pa brile. Kounye a, n ap dekouvri li, n ap retire plastik lan sou li. N ap vide yon ti dlo ladan l, pa anpil, jis pou n ka fè l bouyi. N ap mete lwil ladan l. Sa pral depan de ou menm ki kantite lwil ou vle mete nan pa w la. Mwen, m pa manje anpil lwil, m p ap met anpil lwil. But ou ka mete kantite lwil ou vle ladan l. N ap rache pwavwon yo, n ap vide yo sou li. N ap mete piman pike a ansanm avèk pèsi an ladan l. 2 grenn magi bè, n ap kraze yo, nou mete yo ladan l. N ap bwase l, nou melanje tout bagay ansanm epi n ap kite l bouyi, kouvri li, nou kite l bouyi jiskaske dlo a sèch ladan l epi pou l fri. Kounye a, dlo a fin sèch ladan l, l ap fri. Nou wè jan lwil la vèt, li ba yon lwil vèt, se konsa lalo a dwe ye. Si w te mete plis lwil, ou t ap jwenn plis lwil vèt ladan l. Wa gou pa w, m pa bezwen di w sant anndan kay la, mes chouchous. Sa se rezilta lalo a. Mwen swete nou te enjoy gade videyo sa e nou pral eseye fè lalo sa ki trè trè fasil pou fèt. Pa bliye pataje videyo a ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste new videyo. Bye!